Anmwey, anmwey. Sa k ap fèt patizan pa nou? Poze. Poze. Moun ki kote w ye? Moun Sidès. Moun Sidès? Wi. Ki kote nan Sidès la? Jakmèl. Jakmèl. Konbyen tan ou genyen depi w ap fè egzèse metye sa ki se siyè de bòt? Depi 2014 m ladan. Depi 2014? Ou gen madanm, ou gen pitit? Wi. Konbyen pitit ou genyen? Yon sèl ti pitit. Men pale avè nou, kòman sa ye pou ou? E kesyon siyè de bòt la, kòman sa ye pou ou? Pou siyè de bòt la? Ou pa jwenn anpil ladan men depi ou soti, ou pa ka pa fè yon ti bagay ladan kanmenm. Ok, men pou yon jounen, konbyen soulye ou ka netwaye konsa? Pou yon jounen? M pa kontwole konbyen m ka netwaye. M ka netwaye yon 50 soulye. Sivan travay ou jwenn nan. Men lè w te fenk kòmanse netwaye soulye, se a konbyen kòb ou te konn netwaye? 1 dola. La se te ki ane? Ane m 2014 m di w la. 2014. E kounye a, konbyen ou netwaye yon grenn soulye? 15 pyas. 15 pyas. Se avè l ou peye kay, voye pitit lekòl? Wi. Ok. Men pale avè nou, kòman, èske nenpòt moun ka renmen chwazi netwaye soulye? Non, depi moun nan vle, li ka fè l, men si moun nan gen nan men l, li ka pa fè l non. Li ka chwazi yon lòt bagay li ay fè. Ok. Èske l difisil pou yon moun netwaye yon soulye pou yon lòt moun? Yon lòt moun? Difisil pou li netwaye pou yon lòt moun. Men nou konnen gen dlo ki rele net, nou konnen sa se net, pa vre? Kòman w fè l? Ak kisa w fè net lan? Likid. Likid? Sèlman likid? Wi. E dlo nwa a, nwa a? Ou fè avè ak alilin epi ou met likid ladan. Kisa k alilin nan? Alilin nwa, e yon poud, yon ti poud. Yon ti poud nwa ke ou itilize anndan boutèy sa? Wi. Pou w bay li. Ok. Men poukisa nou oblije genyen, e prete m sa. Poukisa nou oblije, non, non, non. Poukisa nou oblije genyen sa nan lari a? Poukisa nou oblije genyen l? Li sone pou moun sa tande di kwa lè y ap rele w pou sa vini. Sa vle di, depi w fè sa, yo gentan konnen ou nan zòn nan. Wi, y ap rele w. Ok, y ap rele w pou fè, pou vin netwaye pou yo kanmenm. Wi. Men, pale avè nou, èske w konn fè yon jounen nan lari ou pa fè 50 goud? Wi, gen jou m konn soti m pa fè anyen ditou epi e jous aprè midi nèt vè 3 zè yo ka fè yon 100 goud lè chans pote. Lè chans pote. Ou ka pa fè kòb. Ok, men ou nan sidès la, ou pa egzèse metye sa nan sidès la? Non. Poukisa? Se sèl isit la. Poukisa w pa fè l nan sidès la? Mwen nan andeyò ye, moun bò lakay ou. Depi yo konn kisa w fè, y ap pale. Ah, ou pito fè l lwen pou yo pa wè w. Ok. Men kisa w ap voye di lòt jèn parèy yo ki chwazi mete tèt yo nan kondisyon ke yo menm yo nan kondisyon pou yo annafè ansanm avèk Leta, pandansetan gen anpil bagay yo te ka fè. Kisa w ap di jèn sa yo? M ta di pou yo travay. Pou yo chache lavi a menm jan avèk ou. Wi, pou yo chache jwenn travay apre sa pou yo bay. Se sèl sa w fè kòm metye? Wi, m pa fè lòt bagay ankò. Ok, men èske avèk li ou reyalize achte ti bèt ou, bagay sa ou fè sa? Paske m konnen moun Sidès renmen ti bèt yo. Avè l m moute kay mwen. Nou pa tande sa w di a. Avè l m moute kay mwen, m fè lòt bagay. E sou li m fè, m pa gen lòt bagay nan men m, a sa m bay. Ok. Kounye a la, kounye a la gade kamera a. Di moun yo ki fyète w genyen nan travay sa w ap fè a. Bondye k ban m fòs. Kontinite. pou m sa fè l. Ok. Men lè gen pwoblèm, lè lapli tonbe, e èske li benefik pou ou? Di mwen se lè lapli pa tonbe, kiyès nan de sa yo ki benefik pou ou pou jèn moun netwaye soulye? Lè lapli tonbe, li pa, li gen ti bras wi, men li pa twòp twòp. Jan w ta kwè a, lè tankou lè gen solèy, tankou gen pousyè moun nan plis, yo plis netwaye nan moun. Ok. Yo plis ba, bay. Ok, men ki kote w abite, padon, Pòtoprens? A Kafou Fèy, Savann Pistach. Ok. Sa rive w deja, ou viktim nan lari a pa bandi, yon moun pran afè w, yo ba yo, sa poko janm rive w? Non. Ok. Deja nou. M tande sa ap pale. Tande w ap pale. Pou moun ap bay. Ok. Men kou wè, kòman w wè peyi a sè dènye tan? Kòman w wè peyi a? M pa konnen, m pa. Ou pa twò fò. M pa konnen. Men twal sa, sa w fè a twal sa? M siye soulye avè l. Ou siye nenpòt soulye avè l? Wi. Ok. Men pa gon twal ou itilize pou dlo nwa, pou bagay sa yo? Wi men sa e pou met Ok. Soulye tenis. Ok, men nou konnen gen yon asosyasyon ki la pou siyè de bòt yo. Èske ou fè pati de asosyasyon sa a? Siyè de bòt? Kòmsi moun ki ap egzèse travay sa a, gen yon asosyasyon ki la ki pou ede yo, e ki lè yo gen yon pwoblèm ki pou kanpe avè yo. Èske ou menm ou poko enskri nan asosyasyon sa a ou menm? Non. Ok. Men sa rive ou nan lari a, jwenn yon lòt konfrè ki ap fè menm travay avè w ki an difikilte ou ede yo? Wi gen nèg ki fè menm bagay ansanm avè m men ou konnen. Non se pa bay kòb non kòmsi ki an difikilte ki gon bezwen epi nan moman w ap parèt la ou wè l nan pwoblèm nan tankou mwen menm ki se jounalis si yon jounalis parèy mwen gen pwoblèm m pote sipò pa m bò kote pa l men ou menm èske ou konn fè sa lè ou rive yon kote ou jwenn yon siyè de bòt ki gen pwoblèm si. Ou tankou ou ba li yon si w gon si w. Ede l swa ede l travèse yon bagay oubyen prete l plak bòl ou oubyen si sa konn rive. Non m poko prete nèg plak bòl. M poko prete. Kisa k plak bòl la? Net. Ok. Merci beaucoup. Merci. Moun ki kanpe nan lari a mesye, ki lakay Kafou mesye. Ou pa t mete enpe dòmi lakay ou a? Lakay mwen an? Se yon sèl nonm ki ka dòmi lakay mwen maten. Tèt li pa dwat non. Kot kot? El di li kraze nan men. Yè ou t ap byen pase.